Nou fèk pase 18 novanm, 19 novanm, tout se jou ki ap fè, kòmsi ki mete nou nan refleksyon. Zansèt nou yo, sa yo te fè. E nou pap janm sispann, nou pap janm sispann onore, valorize, chouchoute zansèt nou yo. Paske pa gen twòp zansèt tankou zansèt nou yo, ok? Pa gen twòp tankou zansèt nou yo. Mwen konnen nan sistèm Matrix sa, pwojè yo, objektif yo, se pou nou krache sou zansèt nou yo. Paske ala menm tou krache sou zansèt ou yo, ou krache sou egzistans ou, ou krache sou sa w ye an. Men se sa yo aprann nou fè de plis. Nan jou k pral vini yo, nou pral aprann valorize, nou pral aprann chouchoute, nou pral aprann redamou, nou pral transande, nou pral travèse, nou pral vwayaje dan le pase pou nou refè yon koneksyon avèk yo. Lè n ap wè enpòtans yo, lè n ap wè kòman yo te yon bann, yo te yon bann anj sou tè. Ok? Imaj, sa yo fè nou panse de yo an, se pa sa. Nan tan k pral vini la, nou pral wè l. Nou pral wè l. E avèk anpil Ayisyen, e m konnen gen anpil Ayisyen ki ap pote fado sa menm jan avè m. Ke se pa t destinasyon yo, se pa t volontèman ke yo te vle kite peyi yo ki kite peyi yo. E jiska nos jours, le mal du pays ap manje nou. M konnen, m ap di nou sa, nan moman sa la, lè a rive, n ap gen tou pa nou. Ayiti p ap peri. Onè.